Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan, vin chwazi boul pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi w ap gade videyo sa. Tankou Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. N ap gade yè ki te 5 mas 2020 an zanmi m, pa t gen anyen nan nou zanmi m. Nou te wè tout boul yo t al tonbe nan Sendomeng zanmi m. Tout boul yo t al tonbe nan Sendomeng. N ap gade nou te bay 84 ki fè premye lo nan Real. Epi nou te bay 71 37 ki fè dezyèm, twazyèm nan nasyonal la. Apre sa nou jwenn nou te bay 37 ki fè premye lo nan Quiniela pa li. Ebyen zanmi m, konsèy m ap pote, pa dekouraje. Nou wè kijan bòlèt la ye, pa jwe, pa twò jwe fò, pase n ap kontwole bòlèt la, pase nou wè tiraj midi a, yo ka ba w bèl tiraj nan midi, epi nan aswè zanmi m, yo ba w yon vye tiraj, menm boul ki te bay yo zanmi m, tankou 26 62, se boul ki bay anpil, ak 23 32 zanmi m. Ebyen si w nouvo sou chanèl la, n ap mande pou w abòne, apre sa peze bouton notifikasyon pou w pa pèdi pwochèn videyo k ap vini yo. Men boul nou gen ki cho pou jodi a, 11 82 08 12 85 30. Ebyen nou gen 11, nou gen 12 85 30 zanmi m, se 3 boul ki muy caliente. Nou ka di trè cho zanmi m. Paske nou gen 12 la zanmi m, 12 la se yon boul ke m jwenn nan pwobabilite, tout pwobabilite, tout pwobabilite ke m fè zanmi m. 12. Veye 12 zanmi m ak tout 85. Veye 12, paske 12 la renmèt 82 12, epi ankò veye 82 12, epi nou wè sekans 12 se 26 zanmi m, 62. Jan 62 bay la zanmi m, yo ta dwe ba w 12 la zanmi m. Ebyen nou gen 85 ki se yon boul ki muy caliente. 62 58 19 85 zanmi. Ebyen nou wè 85 la nan tiraj zanmi m, veye 85 sekans 85 ankò 08 te fè twazyèm lo zanmi m. Ebyen men twazyèm boul nou gen an ki se 30. 30 se yon boul ki muy caliente zanmi. 30 akoz de 89. 89 remèt ou 30 ak 71. Veye 30 zanmi. Ebyen, men 3 boul nou gen pou nou siveye ki se 11 82 08 zanmi. Nou gen 11 la zanmi m ki remèt plizyè fwa zanmi m, li pa tonbe. 26 remèt ou 11. Kounye a nou jwenn 19 remèt ou 11 zanmi m. Sa vle di 11 gen tout chans pou l ta tonbe pou jodi a la zanmi m. Enben zanmi m, veye 11 zanmi m. Enben men 2 boul nou gen ankò zanmi m, boul sa yo te deja bay deja. Men se twazyèm lo boul sa yo te fè zanmi m, ki se 82, 82 zanmi m, avèk tout 08. Yonn nan yo, len vle pou yo moute jodi a zanmi m, pase retounèl sa yo trè fò. Se 2 retounèl ki fò anpil, 82 ak 08 zanmi m. Yo ka moute toule 2 konsa, yo ka moute yonn tou zanmi m. Veye yo. Ebyen nou gen mayaj, nou konnen se konsa nou toujou fè l, nou toujou pote ti mayaj loto 3 pou ka distrè w zanmi m, pou ka ede w genyen pi fasil. E zanmi m, trè byento la nou gen, m toujou di w sa nan videyo, nou gen yon mayaj zanmi m, n ap prepare e n ap fè yon pil rechèch sou nimewo yo zanmi m, pou n pote yon mayaj pou ou zanmi m. Sa fè lontan, paske chak mwa nou toujou bay 2 ou 3 maryaj sou chanèl la. Tout moun konnen sa, nou toujou bay 2 ou 3 maryaj sou chanèl la. Ebyen, zanmi m, toujou veye, jwe yo 1 dola, sa depan de kantite ou gen zanmi m, ou p ap regrèt. On jou kè w ap kontan kanmenm. Ebyen zanmi m, me kèk mayaj, me mayaj yo mwen pote pou ou a ki se 85 pa 11, 12 pa 82, 08 pa 30, 11 pa 12, 85 pa 30, 12 pa 08. Ebyen zanmi m, se ti bagay sa yo mwen te pote pou ou. Pa kite loto 4 yo. Toujou jwe loto 4 yo zanmi m. Paske yo vrèman enpòtan tou zanmi m. Ebyen zanmi m, pou pwent loto nou zanmi m, nou pa gen lòt pwent loto ke 600, 685, 611, 612, 682, 608, 630 zanmi m. Ebyen, nou konnen se konsa li ye zanmi m. Pa dekouraje. Toujou gade videyo kòlonn ak sekans yo, konpayèl yo zanmi m. Y ap ede w genyen maryaj loto pi fasil zanmi m. Ebyen, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.